avèk Nu Look ki gen pou antre ann Ayiti. Nou sonje 2, 3 zan, de djaz sa yo, èske n kapab oze di ke yo te nan polemik? Nou kapab di wi, paske Wi, il fut un temps. Kòrèk. Non, men il fut un temps, èske gon solisyon ki jwenn de nos jours? Èske Non, gen dwa pa gen solisyon ki jwenn antre de chantè yo, yo ka toujou inyore l. Wi, inyore l, men pa genyen l pou le moman. Yeah, but between jazz yo. Between jazz yo. Gen dwa pa gen polemik. Wi. Between fanatik, paske polemik yo, kisa l ye? Se fanatik yo ki pou mande l, wi. Se fanatik yo ki kreye l, wi. Ou konprann? Men anpil fwa tou, polemik Disip Nu Look la, e sa k fè Arly Larivière te inyore l, se paske Disip pa t ap mennen. So, èske w pa t wè toujou, jiskaprezan, fokis Nu Look toujou rete Klass? Kòrèk. Fokis Klass rete Nu Look. Se paske depi w p ap mennen, pèsonn moun p ap Yo pa wè w. Yo pa wè w, pèsonn moun. Menm jan avè nou. Yeah. W ap wè, anpil moun gen dwa. Yeah, anpil moun gen dwa. Sa k fè yo wè nou, e paske Yeah. Paske n ap mennen, kareman. E se sa k fè kòmsi. Wi. E depi w p ap regle anyen, pa gen moun ki wè w. So, kounye a la, se sa k fè m ka di ke Arly Larivière ka inyore Ok, on epòk, si de djaz sa yo t ap desann Ayiti, Ayiti, isi n t ap santi chalè a. M kwè Nu Look anonse pou l desann Ayiti avèk Disip, je crois, se byen, se pral le 17. E kisa w panse? Èske gon atant? Bon, mwen m panse jiskaprezan, pa rapò avèk bal ki fèt Ayiti yo deja, sa pral depan de fokis ki gen pou benn nan. Ok, menm jan Nu Look te desann Ayiti resamman, nou te wè ke mesye yo te fè koze. E tout kote mesye yo te pase, yo te fè moun. Malgre ensekirite ki gen nan peyi a, men anpil fwa kote mesye yo ap pèfòme, menm nan kapital peyi a, Nu Look te pèfòme, te gen anpil moun ki te sòti pou yo te al gade, pou yo te al gade Nu Look ki t ap jwe. Men kounye a la, lè w gen Nu Look k ap desann Ayiti, ou gen Disip k ap desann Ayiti, se de benn, e se si w konnen ke de nos jours gen anpil djaz ki pa chwazi desann Ayiti. E Nu Look desann deja avèk jèn mizisyen yo, e se pou la premyè fwa ke Disip pral desann Ayiti. Èske p ap gon kiryozite pou moun al gade Bidje West, pou moun al gade Kendoudou, pou moun al gade e jodi a avèk pèfòmans sa ke Disip ap bay jodi a? E melomàn yo, nèg ki se konsomatè lamizik ayisyèn yo, kòmsi ki te kwè nan konpa dirèk jodi a, m panse ke pral gen fokis pou moun al gade Disip. Ok, men e fokis la, èske se pou moun al gade Disip oubyen anpil moun ap tann, e anpil medya ap pale, Disip avèk Nu Look ap desann Ayiti, e yo pral gade pou yo wè kisa k pral fè plis bal, yo pral gade pou yo wè kisa k pral fè plis pale anpil. Èske se pou fè plis bal? M pa kwè se pou fè plis bal. Men si se pou fè plis bal, e n ap gentan konnen l deja paske line-up Nu Look sòti, line-up Disip sòti. Men kounye a, kòmantè ki pral fèt, se sware yo. Sware yo. Ki sware ki pi rantab? Èske Disip ale la, Disip pase Senmak, li ka mete 1500 moun deyò, epi demen swa Nu Look pral pase Senmak, li mete 2500 moun deyò, se la a pral gen ti kòmantè ki pral fèt. Se la tou pral gen fristrasyon ki pral gen bò kote pwomotè yo, paske si pwomotè afiche Disip, epi nan menm espas sa Nu Look afiche, se pa li ki te fè l, yey, garanti ke 2023 oubyen pou summer a ke e pa Disip li gen dwa ye. Konsa tou li gen dwa di bon, se paske pou yon rezon pou yon lòt ki pèmèt. Prezans Nu Look tou ki koz. Yes sir. Se sa m ap di w la, sa vle di ke m panse fokis la, li ta sipoze pou Disip paske se pou la premyè fwa ke Disip ap rantre avèk jèn mizisyen sa yo e se si jan l ap jwe la de nos jours tou. Non, men Disip gon konpa serye. Men èske n santi gon fokis? Èske n panse gon atant vrèman de Disip an Ayiti? Tankou ann di pa egzanp, si Klass ap desann Ayiti la, anpil moun ap di, woy, Klass ap desann, Klass pral jwe a Nu Look, Nu Look ap anba, nou pral gade pou n wè, wa, wa, menm lè yo pa pral jwe menm kote ansanm. Men èske n santi gen chalè sa a pou Disip avèk. Alò, nou gen dwa pa wè chalè a, nou menm ki la, men kòm etan done kounye a, mond lan se yon ti vilaj ke l ye. Kòrèk. Sètadi, se yon pla men, kèlkeswa kote bagay la ap pase a, sur le vif, menm ou ka wè sa k ap fèt lan. Sètadi, o moman menm yo ka pwojte sa k ap fèt sou entènèt, wherever, ou moun bezwen wè. M panse ke nòmalman, Nu Look, since Nu Look ap plede desann Ayiti toutan, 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 se nan tout djaz k ap viv pratikman nan dyaspora, e Klass pa desann, Disip pa desann, m panse ke, of course, gen dwa gen yon atant pou Disip. Ok, ok, ok. Bon, nòmalman, Disip, si se pou jan l ap jwe, si se pou jan, w ap lage B-Nice. Non, w mèt pale, w mèt pale. E si se pou jan Disip ap jwe, m panse ke moun ki konn mizik pral kouri pou y ale pou Disip la. Men, si w pral fè konparezon ant Nu Look e Disip, ou konnen de nos jours ke se yon fanm ki ka mennen Franco Lucci nan yon bal. L ap fokis, l ap di, a, Disip ap jwe demen swa, Senmak, e m pa pral nan Disip la, ban m kite l, m pral nan Nu Look la, e lendi swa pito. Li klè ke pou fè madanm ou plezi, w ap kite l Disip la pou al nan Nu Look la. Ok? Alò, se pa rapò a jan de mizik ke Arly enspire yo. Yeah, man, paske, men Gazzman Couleur rete Gazzman Couleur, gen anpil moun ki te still anvi wè Gazzman Couleur avèk Disip la. Wi, e Konpa Dirèk pral devan, wi, B-Nice, pou Ayiti. Bon, e Konpa Dirèk pral devan, e pou Ayiti, nou t ap fè kòmsi yon evalyasyon de Nu Look e avèk Disip e ki pral desann Ayiti. M pa konnen ke e desann de djaz sa yo Ayiti, èske se nan menm pwogram? Èske se nan menm pwogram de djaz sa yo ki se Disip avèk Nu Look, oubyen ke de nèg sa yo ap desann Ayiti, yo pral fè de toune, e kote ke Disip ap jwe yon kote, e Nu Look ap jwe yon kote? Èske li menm se yon pwogram kote ke yo rekòmande de djaz sa yo pou nan menm sware sou menm stage? Non, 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 se pa sa l ye. Se demann ki gen pou Disip. On pwomotè afiche Disip. Se demann ki gen pou Nu Look. On pwomotè afiche Nu Look. Ban m egzanp ke Nu Look k ap jwe Okay le 20 mas. 20 mas, se te on bal ki te anonse deja, men pwoblèm peyi te fè l pa t fèt. So, pwomotè sa pwofite okazyon sa, e jodi a li fasilite djaz la avèk kesyon biyè davyon pou djaz la rantre Okay vin pèfòme. Se demann ki genyen pou djaz la. Paske jodi a, kòmsi peryòd ke djaz yo rantre a tou, se pa just pwomotè a just afiche l konsa. Se Sen Jozèf, ok? Peryòd sa yo, peyi m, ok, Azil Boutou. Peryòd sa yo, anpil moun ap sòti. Paske nou ka di ke moun nan pral pwofite pou l sòti nan moman sa yo, nan okazyon sa yo, paske chanpèt kòmanse. Ou konprann? Chanpèt kòmanse, e Sen Jozèf, lè w di Sen Jozèf pou Okay, ok, pou yon pakèt lòt kote, menm jan Lazil, se ke moun yo. Lazil pa sou Okay non, papa. Talè Non, non, Lazil se nan Nip, bon, se Sen Jozèf. Talè pou vin pran nan men Franco Lucci la. Non, e pa la. Bon, e mesye, nou konnen ke nou gen anpil bagay nan djakout nou. E pou E youn nan bagay tou ke, e youn nan bagay tou de lò ke m te di talè a, m kwè se pral dezyèm fwa ke Disip ap rantre Ayiti avèk mesye sa yo, kote ke Ralph Menelas, nou konnen misye te gen ti pwoblèm pa l, li pa t ka rantre nan peyi a. Te gen jèn flannè sa, se Faolòm, nou konnen se misye Mèt Fa, ki toujou konpoze mizik pou Disip, se misye ki te asire plas la. M kwè se dezyèm fwa ke Disip ap gen chans pou l rantre avèk mesye. M espere ke mesye fè siksè nan toune sa ke Disip pral fè a. M kwè yo ta sipoze rantre 16, on bagay konsa. Ebyen, m espere ke mesye ap fè siksè. Nu Look k ap rantre tou, m espere ke tout bagay mache pou nèg yo. Men menm, onètman, m ap swete Disip bòn chans pou toune sa, paske sa fè lontan ke Disip pa desann, e sitou avèk jan modèl konpa sa ke Disip ap jwe la pou moman an, avèk jèn mizisyen sa yo, m swete ke nèg yo jwenn anpil siksè nan toune sa. Disip, Gazzman Couleur, lè w di Gazzman, ou di yon ekip bagay. E nou swete bagay yo ale byen, e toune a byen fèt pou Disip ak Nu Look. Youn nan bagay tou ke anpil moun ki bò isit, lè w Ayiti avèk lè w bò isi a, se de bagay diferan. Gen anpil moun ki met nan tèt yo ke yon djaz k ap desann anba, se fyasko l pral fè. Non! Moun yo sòti, man. Oh, moun yo sòti, yo bouke sòti. Lè w anba, Franco Lucci, de lò, lè w anba, man, sa w tande moun yo ap di w sou rezo sosyo, e kòmsi pa gen sa, se kòmsi se pa sa moun yo ap viv menm. Se kòmsi se lekontrè ke w ap viv. Yeah, man, kòmsi lè w rive anba, man, pou w wè moun yo ap sòti, man, w ap gade Nu Look ki te jwe El Rancho. Enposib ki te jwe El Rancho avèk Kreyòl la, man. Moun rete deyò. Men w t ap di, jan peyi sa ye la, mesye, pou moun ap sòti pou al nan bal. E pou fyasko a, m kwè ke moun yo plis mete l an balans de sitiyasyon, ou di l nan ke, e kòmsi klarifikasyon pawòl ke w di an. E se akoz de jan fonksyonman, jan peyi an ye an la. But nou konnen baz lan, baz la li menm, e pou yon djaz nòmal pou l byen pase, e se Ayiti. Se Ayiti pou fè non w, Ayiti pou fè non w, epi pou travèse Miami, epi pou pran tout lòt state yo. But jan ke moun yo ap pale a, m wè l plis nan sans kote ke jan Ayiti ye an la, kidnapping, tout sa, on djaz, ou desann anba, mwen m ap di l, ou riske, ou riske an premye. Epi lòt vi moun yo tou, moun fanatik ki pral gade k ap desann yo, vi yo riske tou. M kwè ke se sou plis platfòm sa moun yo mete l. Depandaman nan ki depatman djaz la pral jwe tou. Yes, gen sa tou. Paske moun yo toujou kòmsi diminye Ayiti a ke yon sèl kote, Pòtoprens. Ok? Paske lè yon djaz pwograme nan Nò, ok, nan Nip, depatman Sid, moun yo sòti, man. But, gon bagay tou, ou konnen ke nan Nò, nenpòt kote djaz la ap jwe a, se travès la. Imajine yon nèg ki desann Pòtoprens, epi yon djaz ap jwe Senmak, yon djaz ap jwe, bon, ann mete l nan bò sid lan, yon djaz ap jwe Okay, yon djaz ap jwe nan zòn sa, fò pase. Alò, se si w ap soti. Fò pase. Si nèg ap soti Kafou, w ap pase, etandot lòt kote w ap pase. Bon, e pa tout moun ki Kafou pou, bon, e si w desann nan èpòt Pòtoprens lan, fò pase nan zòn sa yo. Non, men w ap pran avyon pou ale Okay. Wi, se pa tout moun ki pral pran avyon pou ale Okay, monchè. Gen kote ou pa oblije pran avyon. Alò, mesye, nou konn si w pa jwe Akayè, ou pa pran avyon. Nou konn ki pwoblèm ki genyen nan sa, nan pran avyon an. Li pa gon pwoblèm non, an jeneral. Men, se paske li pa fè devlopman. Li pa fè devlopman non. Rezon k fè li pa fè, alò, eskize nou, fè yon ti rantre, yon ti politik tou piti, bon. E li pa fè devlopman paske se yon sikonstans ki fè sa, oke? Sètadi, si l te fèt nan tan nòmal. Alò, nan moman nou pa di ke egzijans, kounye a fò egzijans pou pran l. Yeah, yo, men, se sa m di, sa vle di li pa fè devlopman. Li pa fè devlopman paske se obligasyon ke w gen. Yes. Pou pwoteje vi w, ki vin fè ke vi a vin pli chè pou ou. Tankou isi ki gran peyi, ou gen dwa pral yon kote la, se bis, se bis ou pral New York, ou pran bis. Ou pa oblije pran avyon. Si w vle pran avyon, ou ka pran avyon tou. Ou ka pran avyon tou, men sa depann de ou menm. Sa depann de ou menm. Kounye a se egzije, yo oblije w pran. Ou pran avyon an. Bon, sa se yon pati e branch politik ke li ye, si ke n ap rantre nan sa, li pral. Nan menm sa tou w ap di politik B-Nice. Pwomotè yo tou li pa rantab pou pwomotè yo. Kòman w pral pran yon djaz ki sòti a Pòtoprens ki gen 12 mizisyen pou nèg ap peye 12 biyè davyon a 120 dola pou djaz la? Yo men, konbyen kòb, e konbyen kòb pwomotè a l ap rantre kòb la men a 1000 goud? Yo sèlman ap rann lavi a enposib, se tout. Yeah, man. Bon, e mwen menm nan branch pati pwomotè a, m konnen ke se djòb yon pwomotè, e paske lè w bezwen kenbe estanda ou, ou mèt ap pèdi, w ap toujou oblije afwonte. W ap toujou kenbe biznis. M pa kwè yo fè l konsa pou bò isi a, non. W ap toujou kenbe biznis ke w ap fè a. Nèg la te mèt ap pèdi e l ap kenbe l. Nèg la te mèt ap pèdi, wè sa m di, ap pèdi. Paske Ayisyen an, Ayisyen an li menm, Ayisyen an li ra. Ant pwomotè avèk moun k ap fè bal. Li ra. Bon, sa se yon lòt deba li ye. Yon lòt deba, wi. Sa se yon lòt deba. Nou mete, nou pwomotè a ka pa gen pwoblèm pou l pèdi. Pwomotè a ka pa gen pwoblèm pou l pèdi, men avèk yon nèg ki pwofite pandan New Look Haiti la, ban m tou pwofite fè yon bagay Okay. Ou wè la, l p ap asepte pèdi a. Li p ap vle pou l pèdan la. Èske djaz la pral rantre nan yon konsansis tou pou l di ke m ap peye 5, ou mèt peye rès la? Djaz la pa pral rantre ladan l. E djaz la toujou jwe menm pri a, 7000 dola ameriken, 8000 dola ameriken. Amazon, ou sot bay yon pri la talè a. On dirè m tande di 160 dola. 120 dola. Pou Okay? Yeah. Soti pou Okay. 120 dola, 120 dola. Mwen ekri 200, 260 dola. Non, 120 dola. Li ka monte, bon, mesye, pafwa pou kenbe biznis ou, pou biznis ou mache, ou konn aksepte pèdi. Nèg yo gen dwa pèdi, y ap pèdi, y ap pèdi. E yo nan domèn nan, yo ladann. Se pa paske nan yon moman kote ke yo konnen y ap pèdi epi pou yo bay vag, yo kapab toujou pèdi nan 5 bal. Pandan ke yo konnen ke e apre nan sizyèm bal, nan setyèm bal, nan uityèm bal, kote ke y ap rantre. Paske ou gen dwa rantre nan yon bò, ou aksepte pèdi yon bò, dekwa pou w kapab kenbe kòmsi elevans ou, pou w kapab kenbe kòmsi level ou, nan sans. E imajine ke, ok, m konnen ke si m fè bal Ayiti la, m ap pèdi, m ap pèdi, m ap pèdi, epi m pa janm eseye fè yon grenn bal. So, ki vle di ke li menm, e sans e biznis mwen, sans pwodui m ap pèdi valè. So, li menm gen dwa ke aksepte pèdi, but valè m toujou obsève, valè m toujou anfas. Si mesye yo te wè l konsa, gwo pwomotè yo t ap move pou y al fè l Sendomeng? Ah, men tout sa, monchè, bagay la rele marketing. Nèg yo pa t ap move. Marketing. Nèg yo pa vle pèd dan. Marketing, ok. Tout moun kounye a la, biznis lan li pa chita vrèman an Ayiti. Si n te di biznis lan li te a 75 pousan, ok. Si biznis lan te a 100 pousan an Ayiti, m ap desann li a 35 pousan. Biznis lan desann a 35 pousan. Si yon biznis desann a 35 pousan nan yon zòn, definitivman, m pral nan zòn kote biznis lan ap mache a. Imajine w, ann fè yon ti balans lejèman. E nou pral, n ap di mo a, bouzen. N ap di le mo bouzen, kote ke medam Sendomeng yo, yo konn rantre Ayiti e masiv, kote ke pou y al fè biznis an Ayiti. But kounye a la, ki tranzisyon, ou wè tranzisyon chanje, plis medam Ayiti yo kounye a la, y ale, y al fè l lòt bò a. Nou pa ka inyore sa. Definitivman, ou p ap jwenn kòmsi dominikèn nan ki vin rantre ann Ayiti, vin fè biznis sa, e a 100 pousan jan ke l t ap fè l, paske medam ayisyèn yo fè l tou. Alò, alò, n'en déplaise à medam ki fè l yo, eskize nou, paske se te jis yon parantèz. So, nou konnen, gen yon pakèt fanm k ap gade nou la, jisteman. Nou pa t di anyen pou nou deranje yo, nou pa t vle deranje pèsonn. Se jis yon egzanp ke nou pran. Non, se pa deranje non, se yon biznis li ye tou, wi. Se yon biznis ke l ye. Alò, se lè moun nan ekspoze, wi, biznis. Lè l ekspoze. Se yon biznis ke l ye, mesye. Yon stripper, se yon biznis ke l ye. Yon biznis klandesten. Wi, yon bagay klandesten, paske li pa ofisyèl. Wi, li pa ofisyèl, but definitivman, m ap fè yon balans an sans de biznis ke l ye. Ou konprann? E Sendomeng, medam yo te konn anvayi ann Ayiti, al fè l. Peyi a pa stab, pa gen biznis, epi kounye a tranzisyon an fèt, se yon tranzisyon ki fèt, se menm jan an tou, kote biznis lan ap mennen an, se la ke w lage kò w, se sa ke l ye. Pwomotè a li menm definitivman, li gen dwa kòmsi ok, li pran chans lan, li riske, li fè l, li pèdi, but li toujou mete biznis li an valè nan zòn sa. Paske nèg la deja konnen dyaspora pè antre, si l fè l Sendomeng, l ap fè moun, l ap fè kòb, hey, li chanje, l al Sendomeng. Se yon bèl kou ke l ye. Se pou l pa pèd dan. Se kiyès ki renmen pèd dan? Se sa m ap di w la, se sa m ap di w la. Bon, mesye, non, non. Ann nou move on, ann nou move on, paske nou gen anpil bagay pou nou pale. Antouka, nou te fè yon ti apwòch sou kesyon Disip avèk Nu Look. E trè pwochènman k ap gen pou rantre Ayiti, m panse se pral yon bèl toune pou 2 benn sa yo. E Gabèl tou ki gen pou l al fè vant siyati li Ayiti, paske batèm de fe a, depi w sòti yon albòm, fò w al pran l Ayiti kanmenm. E se si depi albòm ou p ap jwe nan taksi moto, nan kamyonèt, ou konprann kòmsi ou manke yon bagay, paske se Ayiti pou l sòti epi pou l vin bò isi a. Trè byen, n ap swiv Men Cho ki pase chak samdi nan lè sa, ki anime pa les 5 doigts de la main. Malerezman, gen youn nan dwèt yo ki nan take over Santo Domingo ahora mismo. Alò, misye te di ke li gon entèvansyon pou l fè la, paske pa bliye ke nou peye tikè pou Alan. Trè byen. Pou l rele la, pou l bay enfòmasyon. Nou pral pran kèlke minit mizik, epi n ap tounen toutalè.